Bonswa frè m ak sè m yo, kijan nou ye? Nou konn non an deja, non an se frè Mackensley. Jodi a, mwen pote yon bèl ti konsèy pou nou. Pa neglije tande li. Se te frè ou. Jodi a nou vin a yon sijè pou ou, se nan Apokalips. Apokalips, kote Jezi ap pale, li di l ap vini talè konsa. Apokalips, Apokalips 20, Apokalips 21, vèsè 26, li di, Apre sa, zanj lan di mwen, Pawòl sa yo se verite, tout moun dwe kwè yo. Bondye Mèt la, li menm ki mete pawòl li nan bouch pwofèt yo. Se li menm ki voye zanj li a vin moutre sèvitè l yo sa ki pral rive avan lontan. Jezi reponn nan vèsè 7 la, Koute, m ap vini talè konsa. Benediksyon pou moun ki koute pawòl Bondye a ki nan liv sa a. Sa vle di moun ki koute pawòl la e ki obeyi l e ki pataje l osi, l ap jwenn lavi ki pap janm fini an. Vèsè 8 la di, Mwen menm, Jan, mwen tande bagay sa yo, mwen wè yo, apre mwen fin tande yo, apre sa mwen fin wè yo, mwen tonbe ajenou nan pye zanj ki te fè m wè sa, fè m wè yo a, pou m adore li. Yon moun kounye a jounen jodi a, menm ke yon moun di l yon bagay, menm ke l ta wè yon zanj sot nan syèl la, l ap etone, men apre l p ap kwè, paske Bondye ki vin sou latè, yo pa kwè Bondye. Imajine. Ou konprann? Nou menm k ap viv, nou sipoze kwè nan Bondye jiska lafen. Pa neglije tande pawòl Bondye, li Bib chak maten.